Ou gen sim Natcom, ou pa itilize l, w ap fè erè. Prese mete l sou bwat pou w ka jwi bèl avantaj Natcom yo. Tout kliyan ki gen plis pase 30 jou yo pa itilize sim yo, nan. Bon sal gen a menl konsa la menm? Zanmi, el pa fèl mal? SMS nan 105 sou telefòn Natcom ou an, w ap jwenn 2000 goud pou apèl NatNat ak data valab pou 2 jou. Epi, ou ka aktive 2 bèl plan sa yo, New Exchange 6, kote ak 6 goud, w ap jwenn 600 goud, valab pou 7 jou. Ak DL 9, kote ak 9 goud, w ap jwenn 500 megabayt ki valab jiska minwi. Natcom, nou pi rapid, nou pi garanti. Natcom, nou bay bon sèvis, pi bon sinyal. Natcom, pi bon data, pi plis kouvèti. Ke nou di ti frè a, ke nou di gran frè a, e pa de mechanste yo pa fè pèp ayisyen. Yo vin jwenn ankò leta ayisyen yo pa fè travay yo, yo konplis. Sa yon ti foto la map montre nou la. Gade jan yo ap pataje gato a. Matcom tap fete yon anivèsè l. Gato a senbolize pèp ayisyen. Yo tout la nèt wap gade a se tout dirijan Matcom avèk moun ki asosye avèl yo ki nan konplo pou yo toupizi pèp la. Antouka sa kem ka di mwen menm, m pa kwè ap gen chanjman paske Ayiti se konsa bagay yo ye pi mal yo touve pi mal, pa janm gen chanjman pou nou. M swete ke sam di an e pa li k fèt. Ant ti frè ak gran frè a kiyès ki pi vòlè pou mwen menm, yo chak la pi vòlè pase lòt. Pa gen youn ki pi bon pase lòt pou mwen menm. Nan ekrim na dim pou nou menm, kiyès nou wè ki pi vòlè pou nou menm.